M ap di w bagay la ki fò wi. Lè w wè gen kriminalite, lè w wè gen ensekirite, depi w wè estrikti Leta a ki la pou konbat kriminalite, ki pou konbat ensekirite, w wè l pa kapab, ou wè l echwe, konnen kriminèl yo anndan estrikti sa yo. Konnen, tande byen sa m di w pèp ayisyen, depi w wè gen kesyon kriminalite, gen kesyon ensekirite, gen kesyon kidnapin, depi w wè moun ki la pou rezoud pwoblèm sa yo, oubyen enstitisyon ki la pou rezoud sa yo, ou wè l pa ka rezoud pwoblèm sa yo, ou wè l pa ka konbat kriminalite, ou pa bezwen tiye tèt ou. Konnen moun ki la pou fè sa yo, yo anndan aparèy ki pou konbat ensekirite yo. Sa vle di, nan moman sa n ap pale la, kidnaping nan, se yon kidnaping deta, selon ou menm. Ensekirite a se yon ensekirite pwograme pa le pouvwa. M di l nenpòt 10 fwa deja nan mikwo nou. M di ensekirite a, kidnaping nan, se 3 kategori moun ki fè l anndan peyi a. Leta, atravè gouvènman, atravè egzekitif. Dezyèmman, se moun sèktè ekonomik. Twazyèmman, se moun politik. Se 3 kategori moun sa yo ki fè l anndan peyi a. Se sa w panse oubyen se sa? Bon, m repete l, èske se premye fwa m di sa nan mikwo? Se pa premye fwa w di l, men se pa yon rezon.